konn gade bèl epizòd sa, n ap di w byenvini sou chanèl Feyton Peyi m nan. Kòman nou ye? M espere nou tout byen. Gade videyo sa ak anpil atansyon paske m pral di anpil bagay ladan l ki ka enterese n. Si w se nouvo moun k ap gad videyo sou chèn nan pou la premye fwa, pa bliye abone ak chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon an fason w pa rate youn nan videyo m yo. Mwen gade epizòd sa 1 jiska 50 paske li te vrèman bèl e li te vrèman enteresan paske aktè yo sa yo mwen te vrèman renmen wè kòman pou gè antre yo menm lan tap fini e mwen te jwenn rezilta mwen wè li te fini trè byen. Dalonso Philippe te vrèman byen fini l e li te byen ekri yon bèl tèks, yon bèl tèks tankou reyalite pa ayisyen e li te vrèman funny. Nan moman Dalonso Philippe te kenbe YouTube nan men l akoz ke se li menm ki tap domine YouTube nan epòk Banm Map Baw. Banm Map Baw se yon epizòd ou mèt gade yon sèl grenn pati ladan l, li fè w anvi gade tout lòt pati yo, paske epizòd sa te vrèman bèl. Depi w gade yon sèl grenn pati, li ba w anvi pou w al gade rès pati yo. Mwen menm lè m te fèk tonbe sou Banm Map Baw se nan katriyèm pati mwen te tonbe sou li. E lè mwen te rive sou li, mwen te tèlman renmen l, mwen te gen anvi al gade rès pati yo m pa t gentan gade a. Dalonso Philippe te gentan soti plis ke 50 pati nan epizòd la ki te gentan soti sou epizòd la. E avèk 50 pati ki te gentan soti nan epizòd la, yo te gentan fè 9 milyon view global sou chanèl la. 9 milyon view global la, yo gentan fè yon pakèt lajan ansanm avè l. Èske Dalonso Philippe fè kòb ansanm avèk epizòd Banm Map Baw la? Wi, m panse li ka fè kòb ansanm avèk epizòd Banm Map Baw la. Paske nan sèlman 50 pati e li fè plis pase 9 milyon view global, li ka fè yon total plis ke 24 mil dola pa mwa sou YouTube paske li bèl anpil lajan. E si w pat konn gade Banm Map Baw, map di w al gade Banm Map Baw ankò paske li te vrèman bèl. Nou rive nan fen video sa, mèsi ak ou menm ki te gade video sa jiska lafen. Pa bliye kite avi pa w nan kòmantè, nap reponn nou tout si ke li nesesè. E abone ak chanèl la si se premye fwa w ap gad video sou li. E aktive ti klòch notifikasyon an fason w pa rate youn nan video feyton peyi m ap poste yo. Babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt video ankò sou menm chanèl la ki se Feyton Peyi m.